zam ilegal nan men yo egalman, Valerio Saint-Louis. Trè byen, donk yo ransone moun yo nòmalman sou wout yo, yo fè w peye pasaj ou nòmalman, e gwoup bandi sa yo sot pale de Kokorat 100 Ras, se antouka se koalisyon Viv Ansanm nan toujou, oubyen se yon lòt gwoup bandi ki nan zòn nan? Kokorat 100 Ras se youn nan eleman ki konstitye rezo kriminèl teworis tankou jan otorite yo rele mesye sa yo e ki fè pati Viv Ansanm. Paske Viv Ansanm, li se yon ansanm anbranchman de gwoup gang ki anndan peyi a. Kokorat 100 Ras, li se manm Viv Ansanm. Trè byen. Donk la mentnan, an nou presize pou anpil moun k ap gade, pou nou konprann sitiyasyon Latibonit lan, paske ou se zye nou, se zòrèy nou, pou Teleimaj epi pou mwen Sak Nouvèl nan zòn nan. E ou se yon 4x4, yon 4x4 nan zòn nan, Senmak, Gonayiv, Lyankou, Vèrèt, Latibonit an jeneral. Se pa goumen ke gang yo ap goumen antre yo pou kesyon teritwa. Se plito pozisyone y ap pozisyone yo pou yo pran zòn nan. Èske n ka di l konsa? Alò, li genyen yon aspè batay tèritwa ant koralisyon Jan Deni avèk mesye baz Gran Grif Savyen yo, ki te genyen yon pòs peyaj sou wout nasyonal nimewo 1 an, e tanto desanm 2024 pase, lapolis te fè entèvansyon, te demantle rezo ke Gran Grif te genyen sou wout nasyonal la. E pou kounye a, se mesye koralisyon Jan Deni yo ki vin mete pòs peyaj sa a, e bandi yo toujou reyaji pou di ke 2 gwoup nèg ki gen zam ilegal ki anfas yo mete pòs peyaj, lapolis pa fè anyen, e apati de sa a, yo kontinye ap fè dezas, y ap kontinye ap fè dega nan mitan popilasyon an jiskaske e pou pèmèt ke otorite ki nan leta yo swa rekonèt ke yo nan nivo depatman e selon sa yo di, yo gen plis pase 500 sòlda pou yo bay manje, yo te deside pa fè kidnaping ankò selon sa yo di, e fòk yo jwenn mwayen pou yo jwenn lajan pou kapab bay sòlda sa yo manje, e se sa ki pèmèt ansanm atak repete selon sa Wednesday Choisy alyas Dèdè ki se nimewo 3 gang Gran Grif lan souvan repete nan live TikTok oubyen nan The Voice ke l ap pataje sou ansanm platfòm e nan nivo depatman Latibonit yo. Men kanta mesye Taliban Mawozo yo, pèsonn pa konnen vrè motif ki pèmèt ke yo soti nan depatman de Lwès, paske gen yon gwoup ki Kanaran e yon gwoup soti nan plèn di Kildesak, yo rantre nan depatman Sant peyi a e de depatman Sant, yo rantre nan nivo depatman Latibonit atravè Dezam, Lachapèl, se nan espas sa yo ke yo rantre e pou kounye a yo nan yon lòt pwent nan nivo ba Latibonit lan, nan zòn Monri. Pa bliye Monri, li te releve o ran de komin e sou dekrè prezidansyèl Michel Joseph Martelly, ebyen se sou Latibonit ke yo mete Monri ki sou tout Dèzakadè. Ebyen, mèsi pou tout presizyon sa yo, mèsi paske w ap dekri nou kijan e ki kòman, ebyen, gang sa yo, diferan gang sa yo ki nan zòn nan, nan zòn Latibonit lan, kijan y ap fonksyone e ki aktivite ke y ap mennen. Non sèlman y ap ransone moun, yo kanpe w sou wout la, yo fè w peye, epi evidaman y ap poste yo nan diferan pwen estratejik andedan Latibonit lan. Mentnan, non sèlman n ap enfòme moun yo, oditwa e entènot Tele Imaj avèk Men Sak Nouvèl yo, men nou ta renmen tou ba yo yon ide ki jan de senaryo yon moun kapab, eben, fè pou kapab deplase rantre anndan Latibonit. An nou di, ann ale ansanm avèk nou, n ap mande ekspètiz ou nan sans sa a, Désir. Yon moun k ap soti kite Pòtoprens oubyen soti kite, an nou di, dyaspora a, yon dyaspora, oubyen yon moun k ap viv nan peyi a, k ap antre Latibonit, ki vle, ki oblije vin Latibonit pou rezon pa yo. Moun sa oblije al Senmak, moun sa al oblije al Gonayiv oubyen Vèrèt, oubyen nan zòn nan. Kijan moun sa ap fè pou l rive zòn sa e a kisa ke l oblije atann li pandan ke l ap fè vwayaj sa pou l rive Senmak, Gonayiv oubyen zòn anvwazinant yo? Ki ap soti nan depatman Lwès peyi a e nou konnen reyalite a jodi a, mesye ki gen zam nan men yo, yo sou tout wout lan, de pòs de peyaj pou chofè yo kapab peye avan ke yo travèse e gen anpil nan moun yo ki souvan temwanye lè y ap travèse sitou lè wikenn, jou samdi e dimanch, mesye yo pa pran kòb tou senpleman nan men chofè yo, yo konn eseye fouye e pote ale ansanm sa ke yo genyen nan valiz yo, sitou lè yo rive nan zòn Monri, lè yo rive nan espas Kabarè ki gen yon gwoup 5 segond ki ap opere nan zòn sa a. Se gwoup 5 segond lan, se sou kontwòl Johnson André alyas Izo ki genyen baz li nan Vilaj de Dye, ebyen li gen yon anèks nan Kabarè ki souvan fouye moun yo. Moun yo kapab travèse, men kyetid despri an li pa rete bò kote pasaje yo, paske se 2 gwoup nèg ki gen zam ilegal nan men yo, yo pa konn kilè ke lide yo kapab chanje sou moun ki ap frekante wout lan. Ou pa vreman ap remake prezans lapolis nan perimèt sa yo, se tou senpleman 2 gangster ki gen zam nan men yo ke w ap rankontre depi ou fin kite, depi Kanaran, ok, pou jiskaske ou rive nan zòn Delije ak Monwi, w ap kwaze avèk nèg avèk zam. Lè w rive sou zòn Fresiye. Rive jis Monwi. Donk, e fè pasaj ansanm avèk nou. Donk, chak etap, chak kote w pase, chak bout wout, ou oblije peye. E evidaman, avèk laperèz nan kè w, e ou ti jan tou pè kò w, yo non sèlman w peye, yo fouye w tou. Yo fouye w, yo ransone w, epi yo pran sak sou ou yo. Wi, e menm ke chofè, alò se pa pasaje yo ki souvan peye gangster yo, se chofè yo, paske yo gen de kloz avèk chofè yo, genyen se pa mwa oubyen pa semèn ke yo peye dwa de pasaj la sou wout nasyonal nimewo 1 an. E lè wikenn, pasaje yo temwanye, anpil nan yo, yo souvan viktim, mesye fouye yo pou pote ale ansanm objè de valè ke yo gen nan malèt ak nan valiz yo. E nan ka sila ki petèt kapab sòti aletranje pou rantre ann Ayiti e vini nan depatman Latibonit, vizavi avèk sitiyasyon ke n konnen ki egziste nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, e pa genyen avyon ki, e vreman avyon komèsyal ki ateri lòt bò a, se Kap Ayisyen moun yo oblije desann, ebyen lè y ap soti Okap, yo pa genyen twòp gwo sousi. Yo rantre nan Latibonit avèk fasilite, amwenske wout lan ki nan eta delabre. Paske lè ou rive nan zòn Pilbowo, ou souvan jwenn de gwo kamyon ki chavire nan espas lan. Pandan semèn nan gen plizyè moun ki ap soti Latibonit ki pou vwayaje. E se wout dekoupe ke yo oblije fè, se transbòde yo fè pa rapò avèk machin ki chavire nan wout lan e wout lan nan movèz eta. Apa de sa, moun yo gen fasilite pou yo rive. Si moun nan fin rive Gonayiv, ki se chèf lye depatman de Latibonit, kounye a l bezwen desann nan vil Senmak, li pral jwenn obstak nèg avèk zam yo sou wout nasyonal nimewo 1 an nan zòn Lakwa Peris kote ti mesye kokorat sanras yo ye. Trè byen, mèsi anpil pou cheminman sa a, eben, nou kapab di gidans sa ke w ap ba nou, moun ki aleksteryè, moun ki anndan peyi a, kijan, kòman e ou kapab fonksyone sou wout nasyonal yo, jisteman pou rive anndan Latibonit. Mentnan, Désir, di nou, prezans lapolis lan li menm kounye a la, se la grann kesyon. Lapolis pa prezan, ki kote lapolis ye? Lapolis antre nan kazèn yo, nan pòs polis yo, yo kache yon kote, pa gen yon prezans sou wout nasyonal lan, pa gen de patwouy k ap fèt, pa gen, e nou pale de Fòs Zame Dayiti yo, ansanm avèk nouvèl fòs lan, ke w di ke ou pa t wè, ou pa wè tèlman. Men lapolis nasyonal Dayiti, eben nan zòn nan, kisa y ap fè, kisa y ap regle? La grann kesyon se, ki prezans lapolis ke w santi, ke w kapab di nou ke w wè, non sèlman sou wout yo epi nan grann vil yo? Alò, e wi, gen prezans lapolis nan komisarya Pachwal e sou wout nasyonal nimewo 1 an, yo make prezans yo. E nan komin Lyankou, e yo make prezans yo. Nan komin Petite Rivière de l'Artibonite, lapolis make prezans yo. Nan komisarya ki twouve l nan vil Senmak, lapolis make prezans yo menm jan ak komisarya Toussaint Louverture o Gonayiv. W ap remake prezans lapolis nan lari, e se lè y ap fè tchèk de verifikasyon didantite e eseye donk evalye machin yo. Èske machin yo legal oubyen si yo ilegal. Sa vle di, seksyon lapolis ki okipe de afè woutye, DCPR, ou vreman remake yo nan ansanm espas yo. Seksyon sikilasyon an egalman, tankou jan n di l lan, yo pran responsablite yo tou nan moman rantre dè klas. Pandan timoun yo ap rantre, w ap wè prezans lapolis ki nan lari a, k ap fasilite paran yo avèk timoun yo, andikape yo, yo kapab rantre avèk fasilite nan sal de klas yo. Men apa de sa, pou gran patwouy polisyè pou anpeche oubyen pou limite ansanm aksyon gangster yo, ou pa vreman jwenn prezans lapolis ki ap woule sou wout nasyonal la ki bay ase de tan avèk gangster yo pou yo poze aksyon yo vale yo. Trè byen, donk ki vle di, e pa konklizyon, nou konkli ke lapolis pa angaje l nan, eben, goumen a gang, al konfwonte, fè de konfwontasyon dirèk dirèk avèk bandi, avèk gang ame yo, se sa ke nou arive konprann. Èske l kòrèk pou nou di sa? Alò, e se trè byen. Lapolis nan anpil zòn, yo aji lè bandi yo fè de atak sou popilasyon an. E nou ta ka di, lapolis ap jwe a la defansif olye ke lapolis jwe a latak. Prezans lapolis li remake se chak fwa gen ijans atravè SOS popilasyon an, e donk k ap remake prezans lapolis nan ansanm de zòn pou al repouse bandi yo. Men lapolis pa vreman mete yo nan de gè e kò a kò avèk gangster yo ki nan nivo depatman Latibonit. Lòt pwen ke nou dwe gade nan kesyon militè la, paske li figire nan nòt ke GSF la sòti an, jiska prezan pa gen yon kote nan nivo depatman an, nou menm kòm jounalis, nou kapab verifye gen yon baz Fòs Ame Dayiti nan nivo depatman. Pa gen prezans militè nan nivo depatman. Se vre gen yon direktè depatmantal de defans ki di ki li genyen de demach ke li antame, men ki poko rive abouti ki ka pèmèt ke militè yo prezan nan nivo depatman Latibonit. Trè byen, Désir Venès ki sou plas nan Latibonit lan, ou se zye nou, se zòrèy nou. Dènye pwen nou pral manyen ansanm avèk ou, nou konnen gen òganizasyon ki li menm soti Kanada, ki se alatèt li nou jwenn yon Ayisyen Kanadyen, ki se mesye Harold Thiounier ki te voye an Ayiti yon kantite ekipman, materyèl pou sekou, sekou o nivo sapè ponpye, o nivo anbilans. Eben, youn nan vil ki ta sipoze resevwa yon kamyon sapè ponpye, se vil Gonayiv lan. Daprè sa ke nou aprann bò kote pa CP Sota, il semblerait ke kamyon ponpye sa a rive nan vil Gonayiv lan. Èske w gen enfòmasyon sa a? Si wi, si non, si wi, kijan popilasyon resevwa l? Èske w gen enfòmasyon sa a? Il semblerait ke youn nan kamyon sa yo, kamyon sapè ponpye rive nan vil Gonayiv. Alò, e wi, gen yon enfòmasyon konsa ki pratikman e viral e anpil moun ki nan Site Lendepandans lan bat bravo lakontantman lè yo tande nouvèl sa, paske ase souvan, mache piblik dè Gonayiv la e ap pran dife. Se ti kamyon k ap vann dlo pa doum yo ki toujou fè entèvansyon oubyen se pa bokit ke moun yo tante etenn dife. E lè yo pran nouvèl sa a, moun yo gen kè kontan. E depatman Latibonit an jeneral, li vreman gen pàn ponpye. Men, e kamyon sapè ponpye pou Gonayiv lan, li poko rive, men enfòmasyon yo e fè nou kwè ke l ta dwe pwojte nan jou ki ap vini yo, e sou waf Senmak, e de waf Senmak pou l rantre nan vil dè Gonayiv. N ap rete sou plas pou tout eleman denfòmasyon e sou dosye sa a kapab pèmèt ke n enfòme zanmi e telespektatè Tele Imaj yo e sou tout sa k ap genyen kòm evantyalite sou kesyon e sapè ponpye sa ki dwe rive nan Site Lendepandans lan o Gonayiv. Trè byen, mèsi pou sa. Désir Venès ki sou plas, mèsi anpil pou tout enfòmasyon, bagaj enfòmasyon ke w kapab gide moun ki andeyò peyi a e moun ki an Ayiti, ki yo menm tou vle deplase rantre nan depatman Latibonit lan. Jounen jodi a, nou kapab di an rezime, pou nou fini, pou nou konkli, jodi a pi miyò ke yè. Si yè te gen panik, bandi yo evidaman t ap tire katouch, anpil kout gwo zam, e gwo zam t ap tire nan vil yo, eben jodi a plizoumwen kalm, aktivite yo reprann, lavi a reprann nòmalman, nou kapab di sa, Désir. Trè byen, e pou jounen 21 oktòb 2025 lan, yon kalm aparan nan nivo vil yo nan depatman de Latibonit. Dezam se kote ki aktyèlman trè cho, zòn Monwi se zòn ki trè cho, men pa gen katouch ki ap tire.